Koz nanm ou. Paske mwen tris pou sa k ap tann moun ki rejte pawòl Bondye a. Wi, apre w fin vizyone yon lide sou sa ki gen pou rive talè konsa, di m, ki desizyon w? Ou ka genyen mil e youn ekskiz pou w pa konfòme w ak pawòl sa a, pou w pa vin klè. Ou ka pran yon kamyon pretèks pou w rejte mesaj levanjil la, pou pèdi nanm ou. Pa egzanp, ou ka di, A, m a gen tan. Kòmsi ou te konnen lè jeneral lanmò t ap vizite w. Kòmsi tou ou te konnen sanfot dat retou Jezikri a. Men yon lòt pretèks grav moun konn pran ankò. A, apre lanmò, tout bagay fini. Sepandan, fè yon ti koute. Ann dakò ke kò fizik sa a an li menm pa sifi pou fè ou reflechi, gen santiman e menm volonte. Sesi di, kò a se yon senp anvlòp fizik pou eksprime osnon eksteryorize sa ki anndan, ki envizib la e ke nou rele pati espirityèl ou ki konpoze ak nanm ou ak lespri ou. Donk, lè kò fizik sa a mouri, ki se jis yon separasyon davèk lavi fizik, yon detachman avèk pati imateryèl ou, tout bagay pa ta ka fini. Ann serye, mesye dam. Deja, se Bib la ki di, tout moun gen pou mouri yon sèl fwa. Apre sa, Bondye va jije yo. Ebre 9, vèsè 27. E nan gran jou jijman sa a, tout moun ki pa gen non yo ekri nan liv lavi a, yo va jete yo nan letan dife a. Ala moun pral kriye e ri, lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye, men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache yo, yo kriye, men se te two ta. Se sa k fè tou nou estime c'est de la légèreté pou moun neglije de tyè de li menm epi pou l fokis sou 1 tyè la sèlman. Wi, sa dwòl pou yon moun ap peye le luxe chita nan swanye kò fizik li sèlman, nan manikir, mete grèf, pafen chè, malgre l razè. E anpil fwa, swanye kò sa konn sinonim de detwi kò, lè pa egzanp moun nan pran grate sousi l, ki se pwoteksyon pou zye l, dekale po l, irite chè l ak tatwaj, le pli souvan ki se yon vèvè sou po. Se sa ki fè fizikman l kwè l bèl. Yon bèl pou kale kò l, pou fè yon wè ki p ap dire, pou atire moun tonbe plis nan tchouboum imoralite, nan fòs pèdi echèk. Se menm bèl sa tou konn fè moun pa pran moun pou moun. Ou ta di s on lòt moun ki pa nesesite bwose dan, ni benyen, ni fè lòt bezwen w konnen m konnen an. Alòke nanm lan bay Bondye repiyons. Ou ka bèl nan kò, men ou malelve, ou imoral, nanm ou sal. Sepandan, moun sa ou di k lèd la, jan l saj, moral, jan nanm li bèl, jan l sanktifye nan je Bondye fè menm kò fizik li parèt bèl. Wi, la beauté physique c'est bien, je n'en disconviens pas, men li pasajè. On moman ou ka defòme, fè alèji, yon vyeyi, yon aksidan, menm jan ak bèl ti demwazèl sa k rele Jacqueline Saborido. Jacqueline Saborido, ann dakò mezanmi, fizikman s on bèl moun, pa vre? Men gen yon jou gen yon machin ki vin frape machin pa l la. E apre aksidan, men machin ki frape l la. E men machin pa l la. Kounye a, men Jacqueline Saborido apre aksidan. M espere w ap reflechi sou sa. Si ou vle plis detay, ale sou entènèt, tape Jacqueline Saborido. Antouka zanmi m, pa dakò pou fin pase tout mizè sa sou latè, epi au jour du jugement dernier pou y ap chèche non w nan liv lavi a pou yo pa wè l. Fè yo oblije presipite w dans l'étang de feu et de soufre pou nanm ou al nan manje dan, nan touman, jour et nuit. Konsa, lanmò etènèl se non pa le néant, men yon egzistans konsyan, prive ou elwanye de Dieu qui est la vie. En d'autres termes, mouri pou tout tan pa vle di tout bagay fini, men se yon egzistans kote ou separe de Bondye ki se lavi pou tout tan. Pou tout tan. Pa sèlman pou yon semèn, ni pou yon lane, men pou tout tan. Zanmi m, Bondye renmen w. Li ofri w lavi etènèl. Se pa san rezon w ap tande sa w ap tande la, w ap gade sa w ap gade la a. Kisa w ap fè ak mesaj sa a? Malè avèti, pa touye kokobe. Tanpri, fè yon pase men nan figi w, pase dlo nan je w, Jezi ap retounen. Reveye w.